Grandon, Grandon. Pastè w pi fò pase m nan. Sa misye gen la? Pastè w pi fò pase m nan. On egzèsis pou ede moun fè, ou fò fè moun ap fè, ap pase mizè. Ou konn fè egzèsis byen? M konn fè. W ap pip sou mwen. Kounya, yo di Jakòb konn fè egzèsis byen. Sa w konn fè? Ou pa fanm ou pa, ou pa fanm ou poze sèlman lekòl. Enben, fanm nan pa ladann tou. Paske w pi fò pase m nan, ou wè, on lè w ap gen bezwen m. Kisa? Ou gen pou bezwen on fanm. Mwen w ap vin fè fò w jwenn li. Kounya egzèsis yo ok. Grandon, w ap gentan konn. Nèg yo pa janm pran nòt. Nèg yo pa janm pran nòt. Talè, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Nèg la pa janm pran nòt. Ou konn pran nòt lekòl? Mwen, ou pa janm gen fanm. M pa janm pran nòt, ou pa janm gen fanm. M pa janm gen fanm? Ti fanm ki nan sizyèm ane m ap koze avè a. Ah! Ou gen fanm nan sizyèm ane a? E makak, paske m nan filo a la, m pa janm gen fanm anyen. Sa vle di fanm nan sizyèm ane yo, yo pa difisil, yo fasil, depi w annik parèt ou bon. Mezanmi, e y ap ba w nan timoun moun. Pou Gòlgota m konnen w gen, ou al pran timoun piti, ok tande. Sèlman egzèsis yo fò ede m fè yo papa. Bonswa. E m ba nou. Sa w gen la? Ou grangou, ki sa m tande? Ban m leson an. Sa w pa tann mwen retire rad sou mwen? Ban m, oh oh. Ou twò fè moun pase mizè. Men m pa konn si m konnen w. M tou grangou menm. Kote gòm ou? M pa wè gòm lan. Ou pa wè gòm nan? M pa wè gòm. Kòman w fè pa wè gòm nan? Ou wè m di m pa wè gòm nan, m pa wè gòm nan, yo pran gòm nan wi. Gad figi w si li pa wè gòm nan. M pa wè gòm. Ebyen atò, e, e, konsa atò ou konnen m jwenn kòb. Kot kaye w? M pa wè kaye a tou. Ou pa wè kaye a? Sèl kaye m wè wi. M pa wè anyen la non mwen menm. Mwen retire rad la sou mwen. Ki twalèt? Kote règ ou? M pa wè règ mwen. Ebyen, pa gen anyen la menm non Jacob. M pa wè règ mwen. Ou pa wè? Talè, m pa ka konprann ou mwen mesye. Talè, kilè w panse fout vòlè m ap vòlè? Gad figi misye, gad. M pa pral lekòl ankò. Kòman w pa renmen vòlè w ap vòlè? Sa k gen la, sa k gen la? Gade, misye pa vin anyen la, misye pa vin anyen, pa vin ak kaye. Men, men. Sa k pase? Di m sa k pase. Kòman kot bagay yo nou t achte a? 12 kaye, men yon sèl grenn kaye mwen la. Yon sèl grenn kaye a mwen la, men. M pa konprann. Kòman, kòman, kòman. M pa wè gòm, m pa wè kreyon, m pa wè plim, m pa wè règ, m pa wè anyen. Esplike m, e pa lekòl ou t ale? E pa sousou sa m rayi a, e pa sousou sa. Aprè, aprè, vwazen nan vil la, vwazen nan vil pa wè règ li. Koulye a la, li pa vwazen ankò. Li pa vwazen nan pakèt mil goud. Koulye a mwen si m pa wè règ mwen, yo pa ka ban m kòb e bat y ap fin bat mwen. Mwen rayi bagay sa vrèman. Bon. M ap koute w. Sa m pral di w? Sa w konnen w pral di? Gade mouche a leve, fout ou deyò tande! Fout ou deyò la! Fout ou deyò!